Medam, ban m di nou yon bagay. N ap mache di anpil gason pa konn kijan pou yo fè ti bèf. E anpil gason tou pa ka fè nou voye. E gen anpil gason tou ki pa gen gwo bwa. Medam, nou konnen nou nan manti avèk pwòp tèt nou. Lè nou chita, n ap pran ti jwèt mete sou tèt klitoris nou, n ap pran sextoy pou fè sable anndan bouboun nou. Kisa nou te panse? Kounya la, nou gen kè, n ap bay gason pote chay? Medam, sispann a jan de bagay sa yo tande. Sispann ak jan de bagay sa yo. Se nou menm ankò ki retire tout sansasyon nou gen nan bouboun nou. Ok? Ban m tèt mwen.